Bonjour, bonsoir mes amours, encore une fois, bienvenue sur channel Rainiava. Nou, jodi a mwen vin avèk yon videyo pou nou. Avan mwen kòmanse ak videyo, m ap pwofite remèsye ou menm ki deja abòne avèk channel la. E si poko fè sa, pa bliye lè w fini aktive klòch notifikasyon an. E a chak fwa w fin gade youn nan videyo m yo, kite yon kòmantè, like, pataje, ou pap regrèt. Ah non, ou pap regrèt. Videyo mwen pote pou nou jodi a se 5 pwen e 5 reyaksyon ki ka demontre w si yon gason se trip li vin trip ansanm avèk ou, oubyen si se yon bagay serye li vin regle. Ou menm ki ta renmen tande videyo sa, ret branche pou enjoy li ansanm avèk mwen. Ok mes amours, kòm mwen te deja di sa nan intro a, videyo mwen pote pou nou jodi a se 5 pwen, 5 reyaksyon ki kapab fè w konnen èske yon gason se trip li vin trip ansanm avèk ou. Jodi a mwen vin avèk mayo love, mwen pote love pou nou. Ebyen ret branche pou tann love nan men Rainiava nou. Mwen kapab di premye pwen ou kapab remake nan yon gason si se trip li vin trip ansanm avèk ou. Èske gason sa vle moun konnen relasyon li genyen ansanm avèk ou a? Èske li vle moun konn sa? Ou renmen ansanm avèk li, li pa fè w pale avèk manman l, li pa fè w pale ak papa l ki paran l. E li gen ti sè, li gen ti frè, li gen kouzen, li gen kouzin. Jamè li pa janm fè w pale avèk yon moun konsa. Moun sa, ou pa bezwen met espwa sou li, ou pa bezwen panse ke ou gen yon demen ansanm avèk li. Moun sa se trip li vin trip ansanm avèk ou. Li pa vin fè anyen serye pou ou, ou nan relasyon avèk yon moun, li pa vle okenn moun konn sa. Non, medam, rele sou kò nou, paske jan de relasyon sa yo, se trip yo rele. Dezyèm bagay mwen kapab di, dezyèm remak ou kapab fè nan yon relasyon, èske nèg sa se trip li vin trip ansanm avèk ou, oubyen èske l gen yon demen ansanm avèk ou? Foto sexy. Ou renmen ansanm avèk yon moun, maten, midi, swa, cheri foto sexy, foto sexy, foto sexy. Non, nèg sa, ou kapab fè remak sa, se trip li vin trip ansanm avèk ou. Mwen kapab konprann moun k ap jere relasyon a distans yo, yon jou, mennaj ou gen dwa deside li voye yon foto sexy ba ou. Men gen moun nan, sa se vakabon an, maten, midi e swa l ap mande w foto sexy, poukisa pou l fè l? Sa pou l fè ansanm avèk li, ou pa konnen. Moun sa, depi w wè w nan relasyon ansanm avèk yon moun, foto sexy, foto sexy, moun sa pa gen yon demen ansanm avèk ou. Moun sa se gaspiye li vin gaspiye w. Twazyèm remak ou kapab fè lè yon nèg se trip li vin trip ansanm avèk ou, se èske nèg sa vle afiche l ansanm avèk ou? Gen nèg ki toujou ap di, oh, yo pa renmen afiche, yo pa renmen afiche. M konnen, afich la, se pa sa ki pou fè moun nan konnen ke ou renmen l. Men, si w renmen ansanm avèk yon moun, ou pa janm sòti ansanm avèk li, lè w ap mache nan lari ansanm avè l, ou sispèk. Lè w resi sòti ansanm avè l la, w ap gade tout kote. Nèg sa a, se trip li vin trip. Li pa mennen w sòti, li pa janm al la, la ansanm avèk ou. Depi l bezwen w, vin lakay li sèlman. Epi, pafwa menm nan wout, yo pa pral mete w lè w sot lakay ou. Non, nèg sa a se trip li vin trip ansanm avèk ou. Katriyèm bagay ou kapab remake nan relasyon, si yon nèg se trip li vin trip ansanm avèk ou, se reyaksyon l aprè sèks. Reyaksyon aprè sèks. Ou kapab fin fè sèks ansanm avèk moun sa, li vag, li bliye si l te sòti ansanm avèk yon moun, li bliye si l te pase yon moman ansanm avèk yon moun. Non, sa pa janm pase nan tèt li. Kòman w te santi w cheri? Kòman sa te ye pou ou? Èske w te satisfè? Non. Pa janm mande w anyen aprè ou fin fè sèks ansanm avèk moun sa. Moun sa se trip li vin trip ansanm avèk ou. Pa janm gen yon konvèsasyon ki pwofon nan relasyon, non. Senkyèm e dènye bagay mwen kapab di, se kisa ki kenbe relasyon ansanm avèk moun sa. Èske gen yon konfyans nan moun sa? Ou renmen ansanm avèk moun nan, tout tan w ap di, ay, menm nan tèt mwen m pa kwè, m pa bezwen di w si m pa kwè nan ou. Non, ou pa sipoze konsa. Ou sipoze gen yon pwen ki trè pwofon nan relasyon ansanm avèk moun sa. Moun sa, si ou ta wè ke li pa kyè de ou, li pa fè w konfyans, tout sa yon moun di de ou, li prè pou l kwè nan tout sa moun di l, m p ap ba w manti, nèg sa se trip li vin trip ansanm avèk ou. Ou sipoze gen yon konfyans nan relasyon w. Relasyon w te mèt a distans kote li ye a, fòk kwè nan tèt ou e kwè nan moun ou gen relasyon ansanm avèk li a. Fò n ka fè diferans medam ant yon gason ki vin trip ansanm avèk nou e lè yon gason bezwen nou pou l fòme yon fwaye ansanm avèk nou. Ok mes amours, se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen espere nou enjoy li. Kite yon kòmantè e like videyo a, pataje l, nou pap regrèt. N ap rewè nan yon lòt videyo. Ciao!